Lavi, lavi, oh, tonbe dan kanbous. Si chapo tonbe, e se pou ranmase l. Se pou JJM, wi, Jimmy. Lavi, oh, reyalite lavi. Defwa sa w plante, se pa l ou rekòlte. Reyalite lavi. Defwa w konn kote w prale, men w poko ka rive. Reyalite lavi. Se pa pou tout moun ou swe, chemizèt ou l pral chanje. Reyalite lavi. Defwa w konn fò lekòl, demen se ou k pi maltrete. Lavi, kòman w ye menm? E nou la, nou wè tout bagay anfòm, se e aktivite w yo, bagay. Sa fè lontan, wi. Mezanmi, gade kòman prensès lan klere, se kòm du ange du ciel, wi. Konnen nou la n ap kraze bèt nou, paske konnen egzamen an pwòch, n ap frape. Ah, mèsi. E konsènan de sa n te kòmanse pale a, ou pa t di m anyen non, sa e poko gen repons jiskaprè? Non, poko gen repons. Oh, waw. Kontinye etidye toujou, paske l ap. Waw, waw, waw. Ou mwen konnen ou fè m kè m on ti jan frijid, kòmsi ou fè kè m pantan, l sezi, pa t atann a sa. Èske ou ka di m ki rezon k fè poko ka gen repons? Ban m di w yon bagay, ban m tande w kontinye ap kenbe nan kabann. Padon? M tande w kontinye ap kenbe nan kabann. M pa t atann a yon bagay konsa. Oh, m ap pale avè w wi. Rete. E pa l tou disparèt. Pwoblèm. Ey, ou menm. Yo fè tripotay konsa. Yo fè san koutya konsa. Jan lang ou fè lang konsa. Hein? Sa w gen la, ti bab? Sa m gen la, ti bab? A di mennaj mwen, m pipi nan kabann. Oh, mwen menm ka di mennaj ou, ou pipi nan kabann. Ki fanm m al di ou pipi nan kabann, ou tèlman pipi, e pipi a rive anba matla e sou kanape m vin pase rès nwit lan? Kiyès mwen di sa? Wè bout bèk ou, landigwaz, ou bay tout detay, ou bay tout detay yo konsa, ou esplike bagay la jan l pase a la. M pa di anyen. Ok, ou esplike jan l pase a la epi ou pa di ti fanm nan, ou pa konn kiyès ti fanm? Langigwaz. Oh, apa yo k te sot ale menm? Ras pa bò w, ras pa bò w. Ah wè, ti pap monchè. Poze w pou bwè de byè non. Mwen menm, non mèsi, m pa vle byè. M pa bezwen byè non mwen. Kisa w panse m vle di w menm? Nan nivo w sou la, ou panse m te ka al ba w byè ankò? Se di m di w poze w wi. Kiyès ki sou a? An, ou pa sou jan w ap pale a la? Kiyès ki sou a? Ti pap poze w, tande. Wè bout bèk ou. Wè la m wè w cho anpil. E kòmsi m wè w gon chalè k ap degaje. An palan de byè, m gon ji nan frijidè w mèt al pran l ou bwè. E figi tou ta pouse moun devan. Tout ta pouse moun devan. Kòman w di w pa bwè byè nan menm? Talè, kote tout moun tande a, e pa la w tande w menm. E pa byè m te di w, m te pale w de ji. An bwè ti bout ti pap. E mwen kite l pou ou wi. E pa pran non mwen. Ti pap, ann pale yon bagay serye ti pap. Poko, ou pa deside pou pase lekòl menm, ou deside fè manman m peye tout ane lekòl sa yo pou ou nèt sèlman? Sèlman yon sèl ane ret nan yon sèl klas? Chak ane pou l ap peye lekòl pou ou nan yon menm klas? Hein? Pale avè m, sa w bezwen? Sèl sa m konnen mwen menm, flannè ret flannè. M ka toujou met jènjan m deyò moun gen konfyans fanm nan, m gen fanm nan. M pa pale w de fanm jènjan, m ap pale w de lekòl. Èske w pa deside pase? Èske w deside pou fè manman m peye tout kòb sa yo an ven? An konbyen manman m peye kòb yo? An ven? An 3 vèsyon manman m toujou bay kòb yo lekòl la, ou di an ven. Ak an ven. Ak an ven. Flannè, flannè ret flannè, flannè rete lavi, flannè ap mennen pou santan. Pa gen pwoblèm. Antouka, fin bwè l, al pran liv ou. Poukisa? Poukisa l pa t ka pòm nan? Poukisa l pa t ka pòm nan, Mimi? Lòske l se marye a. Lòske l se marye? Lòske l se marye? Eh, lòske l se marye? Jiji, kite m, kite m li non. Kèlkefwa ase pou swivi. Kot manman m nan? Kòman kot manman w lan? aprann pale. Paske ou rele talè. Ou panse ou pwofesè tout bagay isi a? Sèl moman w ap montre m leson, w ap montre m pale, sa w pa montre m menm? Il convient que les jeunes écoutent respectueusement les vieux. Mwen, mwen, misye, depi l ap pale avè l, li vyole, Mimi, aw. Les vieillards. Pi enpòtan, d'un homme qui veut vivre en santé. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm wè mwen. Ti pap, pa al kouche sou kabann nan gran jounen sa pou al pipi sou li non. Gade de sa k pa bon mesye. Apa ti pipi pran pou mouda sòs. Talè, ti pipi m te fè pa kout rayi dènyèman, on bagay ki te bay. W ap pipi nan kabann ou bezwen fanm. Ou pap pase lekòl, ou bezwen fanm. Ok, pipi nan kabann nan, ki rapò l gen a fanm nan? Fanm nan menm pa konn pipi tou l menm. Men bon, moun sa k al di mennaj ou a, bon m pa konnen mennaj sa, k al di mennaj ou, ou fè, ou pipi jiskaske e sou kanape a m vin dòmi. Nan demen maten ou vin fè diskisyon avè m nan. Ok, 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 talè Mimi, ou pran m pou yon kòve? Ou esplike yon istwa klè konsa, jan ou esplike a. Non, e konsa l pase, m pa konn si e konsa mennaj ou a di. Kounya w ap zòzò di e pa ou menm ki di fi a sa. Ann kite sa jere. E manje ou byen manje, e manje ou byen manje. Tab 5, tab 5. Kot ti sa m gentan pale avè w la. Tab 5, JJM. Ki rapò sa gen ak tab 5? JJM tab 5. Se mwayen. Se mwayen. Oh. Eben, di yon bagay tou non menm. JJM mwen ki di w resite tab 5 pou mwen. Eben, apa m di w se mwayen. Se fwa 2. Se fwa 1 konbyen l ye? Se fwa 3. Se fwa 5. Konbyen ou ye? Konbyen ou ye? W ap bat mwen. W ale rimòt, on ti vi m ye? Ti pap, 5 fwa 5. Eben, 5 fwa. 5 fwa 5. Kouman? 5 fwa 5. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Ma! Mimi yo konnen nan lèt m fò. Lè w kouri andedan jip la, wi, se mwen, se mwen. Vèb avwa prezan. JJM sot deyò ak ou? Manman, ou pa bezwen enkyete w. Vin fè kisa manman? Ann ale. Vèb avwa prezan. Vèb. Èske mwen renmen manman m? JJM, vèb avwa prezan. Poukisa e prezan ou ban mwen? Kisa w vle m ba ou? Sibzon. Sibzon. Kijan? Mimi ban m, ban m, ban m, ok. Vèb èd ou enpafè. Kouman l fè ou enpafè, Mimi? O prezan, ok. 5 fwa 1, 5. 5 fwa 2. 5 ankò pou l bay? Emmener. S'emploie seulement avec un complément qui désigne des objets animés. Dans le cas contraire, Poukisa, ok, poukisa w fè istwa avè m? Prendre avec. Kòm tou bon. Qui a découvert Haïti? Bebe ban m la. Dekouvè a pa twò kòmsi dekouvri? Jezi. Ok. Syans. Syans eksperimantal pou ban m. May sa vre. Defini grefaj. M pa pale devan manman m. Tann manman m al. JJM 5 fwa 5. Tab 5. Ok, JJM tab 2. Bwè manman. JJM 2 fwa 2. M ap pale a manman m Mimi. Oh oh. Bonswa manman. Sa vle di flate pou Jimmy flate w pou ou aprann sa wi. M kòmanse repete l ba li. Mimi konprann m ou ti wobo. M repete bagay la, repete bagay la. Kisa w te di? Ok, 2 fwa 2. M jennen, m timid, m pa pale devan. Ou vle m rale boutèy la nan men w nan m fann tèt ou avè l? Enben, nan kanaval m ye a, manman, kòman ou avè boutèy la nan tèt mwen la menm manman? Oh oh, w ap touye m. W ap yon agwonòm. Manman, ale poze w, ale poze w. Manje a ou te kite pou tonton nan manman w, ou kouvri l? Kouvri l. Ok. Tonton nan men bel arete. Tantou san prensip, ou ta poze m bagay la, lè manman m poko vini kounya. Si manman m te pull up boutèy la nan tèt mwen la, kouman w t ap santi w? A moun dò m pe pale a. Adjektif sur. Ou pa konnen m di tab la ba ou, ou pa tande m. Kou manman m vin la, w a di w te di m kòman tab la, m pa di. M pa di. W a di m pa di tab la. Yo poko menm rive avè m nan 5 fwa. Ou gentan nan 5 fwa. Malgre m di l ba ou. Di l ba ou. Ou ta tèt ou a pik. Ou ta di Raymond ta vle. M pèdi kòb li a Jezi. Chak moun sou tè ya gon etwal k ap gide yo. Gen pou moun li briye, e gen pou lòt li etenn. Se pa tout moun ki gen chans pou ta gide yo. Men dèfwa sa rive, kote gen kou pa gen chenn. Sa k te parese a se li k ap bay dyòb. K ap bay dyòb. Elèv ki te pi sòt la, li k ap fè kòb. K ap fè kòb. Toutotan tèt pa koupe, espere w ap met chapo. Chapo. Konnen ou se wozo, menm si w pliye w p ap kase. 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 Depi w ka travay, travay, rèv ou mande fò met may. Met may. Reyalite lavi. Sa w gen? Sa pase w rantre sou mwen konsa tankou dimanch nan? Oh, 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 oh. Ou menm wè Mimi ansanm avèk ou. Ou pa ka tann yo rele w, ou te bay lajan pou yo kwit manje pou ou la? Enben rele m non manman. Pa wè la vin fè je w wouj sou mwen tankou ogou a. JJM, Lèti. Mwen k ap fè w kite defo isi a. Bon, bon. Y ap ba ou. Men. Ou pa wè pran kiyè pou manje manje a? Sa pa kiyè non freo. E pou te kite l foure l nan bèk li, pou m te foure l anndan w nèt m fè l antre. E kite m t ap kite l foure l nan dyòl li wi. Oh oh, sa k ap pase w la a? Tou kanpe w ap manje manje a? Tout defo pou li. M pa di w al chita pou manje? Mwen k ap montre w jòj isi a. Gade li, li met bouda l atè. Oh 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 oh! Hey! Manman, mete yon ti sòs sou sa non, silvouplè. M vle ti sòs tou. M vle ti sòs tou manman, silvouplè tou. Wè depi w anmède m la map pran manje a m jete l. Sèl sa w pran. Sèl sa w pran. Sa w pran Jimmy? M pa pran mwen toujou non. Moun ki tande ak pral ou. Moun ki tande ak pral ou. Oh, tonton. Oh, Resna. Madam. Kòman w ye? Menm pa w non. Bon, ak nan tèt tou sa la li menm. Al nan kò feminin. Kòman w ye la madam? Sa va m la. Malere pa tande di l pa konn achte machin nèg non. Mwen lè parèt la sou tèt mwen antre. Jimmy, men lèt m jwenn w ap bwè lèt pito? Sa pa bwè talè. Sa pawòl sa di hein kòman ye? M tande magoul, w ap achte magoul nèg. Ap fè l kite sou moun isi a pou m konn si w peye kay isi a. Tonton Jimmy peye menm. Tonton Jimmy peye. E fini jije menm bagay mank nan tèt ou la. Poko fin wonfle non. Poko fin pale anpil. Mwen, non, pa mwen pa te two chè. Nou konn sa w genyen. Sa l genyen? A 5 bal li bezwen.